M vle w konnen sa, man. M se papa w no matter what. Nenpòt sitiyasyon, ke m anndan kay la, ke m pa anndan kay la, toujou konnen ke m still papa w. On sèvis m pral mande pou w rann mwen, man. What is the service? I want you to talk to your mom for me, man. Di manman w konsa ke se papa w ou vle anndan kay la, ou konprann, se mwen w vle anndan kay la. Ou pa bezwen tankou lòt nèg ki anndan kay la. Di ou vle dòmi ak papa w. Paske lè m te la, m konn fè manje pou ou. Lè w te nan daypè, se mwen menm ki konn ap retire daypè sou ou. Lè w konn ap pise, lè w konn ap twalèt nan daypè a. Konprann? Se mwen ki konn ap met bibon nan bouch ou. Di manman w ou sonje tout sa yo. But my stepdad is always here. It doesn't matter. Se pale ak manman w, kriye chak jou anndan kay la di se papa w bezwen. Fòk ou goumen ansanm avèk manman w pou w di manman w konsa, kriye chak jou. Di w pa bezwen mouche anndan kay la. Ok. Ou pa bezwen fè lòt bagay, kriye chak jou anndan kay la. Di manman w se papa w ou vle, ou pa vle lòt moun anndan kay la, se papa w ou vle. Ok? Bwè ice cream ou wè. Ou pran menm ice cream ansanm avèk manman w. Tan manman w renmen brown ice cream. Konprann? Depi se lè m te konn ay bwè krèm ak manman w. Li toujou pran brown, mwen menm m pran blan an. M pran vanilla. M pran Caroline. Li pran Jessica. Bon, ou konnen si m pa pran lòt ankò. Lòt semèn lè w tounen, n ap bat pou n ale Key West oubyen Orlando, ok? Ok. Nou pral nan Disney World. M ap mennen w la. Men fòk ou kriye chak jou anndan kay la, se papa w ou vle. Konprann? Ok. You want your dad too. Ou vle papa w tounen nan kay la. Pitit, ki zo w konnen m vin ba ou la? Pa ban m pitit. Ou konn ti sè Kervens lan, matant Marvens lan? Fanm sa, lòtrejou m ale kote l avèk yon zanmi m, sa w wè fè figi fi a. L ap di m o m te konn fè bouzen sou frè l, patati patata, sa lè li menm ak Kervens mare konminezon pou yo pran Patrick nan men m. Yo wè m twò happy, yo bezwen pran Patrick pitit. Come on, premyèman, Patrick se nèg ou li ye. Dezyèmman, ou deja ansent pou Patrick deja. Twazyèmman, e Kevens, li tou deja konnen se manman pitit Kevens ou ye. Then pou ki rezon l ta oblije al eseye di l ap pran Patrick nan men w? Fanm nan fè figi l byen chèch, li prèske bat mwen pou Patrick. Nan. Oh, m ap moutre w m pran Patrick menm. Mwen di manmzèl m ap fè Patrick koupe, li genlè panse m ap ranse. Mare konminezon avèk Patrick, fè Patrick byen plimen l. Fè manzè vin nan bwa. Fè Patrick byen plimen l. Apre sa w ap fè kòmsi w pa konn anyen epi w ap gade bitch la nan figi l. W ap sou, w ap fè Non, fò kòmsi lè Patrick ta fin koupe, manmzèl fò m ta kanpe pou m moutre manmzèl ke m la. Fè l wè w pou w ba l yon leson pou lòd. Li pa ka, li konnen nèg la se nèg ou. Hey, Charles ap tiye m deyò a la. Talè Kevens pral pot Marvens pou mwen, ann antre non. Yeah, ann ale vre paske li kòmanse fè cho la pitit. Oh, chalè sa well. Ann ale non, ann al tann yo anndan. Ki kote w ye la? Bon, ou kite m pake jis devan m, m panse se devan w epi epoutan m pa wè w. Mwen m ap soti deyò a. Ok, ok. 19, 19 41. Men m ap soti anndan, m ap vin pran Marvens. Mommy, mommy, I miss you. I miss you too, baby. Did your dad take good care of you? Not really. A fèmen djòl ou la, de kisa w fèmen? Kisa pou m fèmen djòl mwen? Ou pa konnen timoun nan bezwen lanmou, atansyon. M konnen ou pral just lage l kay sò la, ou kite l ap jwe ak timoun yo pap menm gade. Gade eta yon timoun, ou pap menm byen ba l manje menm. Lanmou m ta pral fè ansanm ak li, yon fanm li ye. Ou pa konnen timoun se lanmou yo bezwen? E kouman dwèt ou la? Ah, konprann rèt ou la maten an, tande. Kervens, m wè w anvi bat mwen. M ap fè w bat mwen m rele lapolis nan bouda w wi. Ou pa wont gade gwosè diskisyon w ap fè devan pitit ou. Gade Pa konn sa k fè m t al ba w gwòs mwen non. Vye nèg Okap. Vye nèg Okap. Oh. Ou pa wè m? Gade yon nèg Okap. Gade m. Ou wè? Ou se pi gwo erè m te ka fè nan vi m. Ki erè? Sa fè m pa fin, sa fè m pa fin blame w e paske w ban m yon bèl pitit gason. That's it. E dayè a manman li sanble tou. Ak manman, Vye nèg Okap. M gen pou m wè w nan Miami, tande. Ou gen pou wè m menm, wi. M gen pou m wè w. Mommy, I'm hungry. Te gentan konnen papa chyen pap pran swen. Let's go, baby. We have food inside. Okay. Monchè, manzè crazy, e pou wè pou ta jan manzè jwe m maten an wi man. M ap rele w back. M ap rele w back. Damn. God damn. M pa konn wè stil moun sa yo nan zòn nan non. Wow! Kouman w ye la? Hi, m anfòm. M wè kawotchou plat wi. Really? I didn't see that. Yeah. Oh my God. Men pou la premye fwa m wè w nan zòn nan. Yeah, m fenk vin rete bò isi an la wi, e ou menm? Ok, ok. Sa vle di konbyen tan w gen nan zòn nan la? On semèn. Oh, ok, ok. Yeah. Ebyen, mwen menm nan zòn nan m abite, si nenpòt ti sèvis ou bezwen. Ok, mwen byen kontan wè w. Ou konnen mwen fenk vin nan zòn nan. Mwen fenk move because m pral ouvri yon business. I think it's Powerline Commercial. Non business lan se Enyo Store. W ap jwenn rad tankou sa k sou mwen, wè, wè. That's nice. So, ou ka achte pou madanm ou, pou mennaj ou tou, pou sè and kouzin ou. Ou ka kontakte m tou pou tout aktivite, ou ka di zanmi w yo sa, yo ka kontakte m. That's good, that's good. Yeah. Mwen se nan zòn nan la m abite la, pa dèyè apatman an la. Ok, ok. M wè, ou konnen m poko fè pa dèyè a, m ap gade kanmenm. Yeah, nou ka toujou ret an kontak, so lè w bezwen m ou ka rele m epi m konnen w fèk move tou, ou ka bezwen monte kabann, kabann ka poko monte, m ap ede w. Oh, sa bon kanmenm. Sa bon, m ap tann ou. Ou gen yon kat oubyen w ap ban m telefòn ou? M ka ba w nimewo telefòn mwen an atandan pou kontakte mwen. That's good. Pou kontakte m pou nenpòt bagay. Ok, ban mwen. 754 779 4001. You can call me or text me anytime. Ok, I got you. Ok, bye. Bye. Nice to meet you. Me too. Bye. M sot rele Patrick wi pou m di Patrick ke doktè an ban m rezilta m gen 8 weeks. So kounya la sa w ap fè la menm? M pa fè anyen, m ap just tann li vini pou m di li ke mwen gen like 2 mwa ansent pou li degaje li. Oh wow. Girl, ou pap jwe non menm, ou gentan sou dezyèm pitit. Oh talè, talè cheri, m tande yon moun nan pòt la. Ale non madanm. M ap vini, m ap vini. Ale non. Hey, kòman w ye? Byen, m ka pale ak madanm mwen souple? Ok, tann m yon moman m ap ale rele l pou ou, ok? Ebyen, ok. Tann m yon moman. Pitit, Kevens m wè nan pòt la pou ou m pa konn sa l bezwen non, m di l w ap vini but m pa konn sa l bezwen, al gade pou wè sa l bezwen. M ap tann ou wi pou di m sa k pase. Yes madam. Kisa w bezwen la ah Kevens lage pòt lan non monchè ah. Sa poko sa ou gentan tounen granm bonè sa? Ou te konprann. E pa kounya w nan pòt la. Fèmen pòt la nan figi l, ou pa menm tande sa l gen pou di w lan menm. Li konnen w ansent? Si nèg sa konnen m ansent l ap tou modi mwen. Maten l te la. Ou pa menm eseye pran ti kòb nan men l pou pitit la menm ou jis. Girl! Bon, kisa w ap pale lajan? Lajan m konnen, you know. Ou kwè e pa Kervens? Banm al gade kiyès. I got it, girl. Kòm m t ap tann Patrick. Bonjour. What do you want, Patrick? Doktè a konfime ke mwen gen 2 mwa ansent. Kòm ou di pitit la pa pou ou, ou bezwen fè sa devan fanm nan. Patrick, ou ka lage? You wanna see Marvin? Marvin, come say hi. I miss you. Hey, you wanna go out? Yeah, sure. Alright, so go change. Okay. Cheri, ou pa vle pale avè m? Ou ka just tann Marvin. Ok, bye. Mele. Marvin. Yes, stepdad, call me. Come here, let me talk to you. Yes. So you having fun, huh? Yes. I can see. Let me ask you a question. Yes. Do you like me for your mom? Not really. Why? Because you took my mom away from my dad. No, listen. I ain't took your mom away from your dad, okay? So I kinda feel like your mom, she's a good woman. And your dad, like, I don't think your dad is the right person for your mom. You know, after they broke up and then I met your mom, I feel like, damn, she's really good. Speaking of that, I think you might have a little sister in the way. I don't know. What? A little sister? Yes. What? What do you mean? Don't be mad, bro. That's a good thing. Okay? Like the same way I wanna make your mom happy, I wanna make you happy too, okay? So whatever you need something, let me know. Like talk to me. If you need toy, money, shoes, clothes, let me know. I got you. If you need a new phone, I got you, okay? Okay. Like I'm not saying I'm trying to take you away from your dad, but whatever you need something, if your dad not there to give it to you, like ask me. 'Cause I wanna make you happy too. I wanna be close to you. Okay? So while you playing, just be careful, okay? Don't get hurt, 'cause I don't wanna go to jail. Paske m poko pa mwen nan prizon, si pa wè pou nou Fabi va di m bat ou, m fè sesi, sela. So I wanna make sure you have a good time, you know. So go play with your friend. Okay. And then also, you got 5 minutes. We're gonna go to the beach. Okay? Yes. All right, go ahead. You never been to the beach? No. What? You lying. Like your dad never took you to the beach? He promised me, but he never bring me to the beach. I mean, unbelievable. Like, li pa janm di w on lè li pral avè w tèl kote bagay sa yo? No. Wow. Maybe he doesn't have time. You never know. Seems like you don't have a lot of friends. No, I don't. Really? Yes. All right, don't worry. I'm your friend. I mean, I want to be your friend. Like, you can tell me anything. Don't be afraid, okay? All right, so I think your mom want to spend some time with you too. And also, if your dad called, he found out I took you out, he's gonna be really, really upset. All right? Yeah. All right, I'm gonna buy you something to eat. Let's go. Mwen rele w la e paske lòt jou depi nou fin pale a, m t ap pase ansanm avèk ou. Mwen di ban m rele w, petèt nou te ka fè yon ti pale. M di ban m envite w. Kòman w ye? Bon, mwen byen wi. E ti bizi k fè ke nou pa tande, wè m pa t janm rele w. Se ti bizi, apre sa kòman w ye menm, kòman aktivite yo ye? M anfòm, ou konnen nou just ap travay a biznis lan, ou konn bagay yo. Se trè byen, èske ou vann trè byen anba a la? Wi, mwen vann, yo order online, bagay, mwen vann. That's good. Ki non biznis lan ankò menm? Sa tèlman pa enpòtan pou w pa menm sonje non store a menm. Ale enpòtan mennen moun pou mwen. Kòman li rele ankò menm? Ah, li rele Enyo Store, ou ka jwenn li sou Facebook, Instagram, and ou ka mennen moun tou pou vin achte. Ou ka vini tou, ou ka achte pou mwen. Fòk mwen pran, pase pran de twa patnè m epi ki gen madanm, mennaj yo. Desann avè yo. M desann avèk yo nan store pou yo gade kèk bagay. But mwen menm m pa ka tankou al anba paske m, you know. Ou ka ale, w ap just achte pou mwen. You never know. Bon, sa ka fèt, sa ka fèt paske nan moman an la m pa gen mennaj, m pa gen madanm, you know. Nèg Miami pa janm gen madanm. Bon, pou m byen di w, mwen nan reyalite la ke m pa ka kache l tou, ou konprann? Tankou, m gen madanm mwen, m fè yon timoun ansanm avèk li, chak jou se diskisyon, pale anpil paske li gen yon mennaj, m t ap fè jalou pou li, m pa ka kache di w sa. E se yon moun ke m te renmen e m still renmen toujou. M p ap kache di w, depi lòt jou ke m fin kwaze ansanm avè w la, pa gen yon lide ki di m ni nan pale ansanm avèk li, ni nan fè diskisyon avèk li. Tankou sèl wè m wè w, ou chanje, tankou konplètman, ou chanje yon bagay nan mwen menm. Tankou m te toujou nan diskisyon ansanm avèk li, e m kapab di w, m ap eksplike patnè m yo sa anba, kòman m kwaze yon moun ki fèk move nan zòn nan. Nèg yo di m èske se pa yon jwèt k ap difisil pou mwen? M di pa gen anyen ki enposib nan mond sa, ou konprann? Se travay, ou konprann? M ap eksplike nèg yo kijan w ye, kijan w sesi, kijan w sela, ou konprann? Ou konnen, nou tout, chak moun gen yon ex ki fè yo yon bagay yo pa renmen, ki fè yo yon bagay yo pa kontan, men menm tou, m te gen yon ex ki te konn ap ban m pwoblèm, e poutèt sa ki fè m move vin nan state Florida. Se sa k fè ou just kwaze avè mwen. Bon, se konsa lavi ye. Tout sa k fèt, se pou yon byen, se pou yon mal. Ya, e vre. Ou konprann? So, m kapab di w. Granmoun toujou di sa. Wi. M kapab di w, gen se de bagay ke m poko ap jwi, men kè m kontan. Wi, kè m kontan, ou konprann? Wow. Ya. Se paske m te gen pwojè pou m te move ansanm avèk li. Avèk pitit mwen an, etan done ke tankou bò isi an la, m pa kwè m ap move ankò. Ay, ou ta pral nan yon lòt state avè l? Wi, m ta pral nan yon lòt state paske m tankou m wè m vle crazy pou li. Gen se de bagay m pa ta dwe fè antanke jènjan, se yo ke m ap fè. Ou konprann? Oh my God! So, mwen bezwen elwanye jan de bagay sa yo. Se sa k fè sa. Lanmou sa gèlè mare w? Bon, m p ap rive jisteman mare non. Ou konn lè w te renmen yon moun, ou konprann? So, menm si kèlkeswa bagay ki pase an, pa ka tankou baw pwoblèm. Ou konprann so. Ok, m konprann. Ok, mwen byen kontan ou te vini la because ou pat menm konn poutèt kisa m te just rele w mwen envite w ou te vini mwen byen kontan sa. Li pa gen pwoblèm non so n ap wè. Ebyen ok. Ebyen e fè m konnen epi banm bri m n ap pale plis. Ebyen ok pa gen pwoblèm m pral mete w devan. Dakò. Men mwen mesye, kiyès ki cheri w la? M konprann ou. Oh, kounye a se de ou asepte m kounye a? M ap pede rele telefòn mwen lè nou bezwen di m yon bagay. M sòti la m vin kote w men kòm m konnen w la deja, ok? Bon. Ok, cheri, nou ka ale anndan pou m pale avè w? Please, kiyès ki cheri w la? Ou pa di ke pou Kevin Smansen, ou pa gen cheri la. Sa w ap pale la? Kòm ou ban m rezilta yo, m wè tout bagay, so. Oh, fò te bezwen, ou pa wont ou di fò te bezwen rezilta Patrick. Ann ale anndan n al pale, ok? M pa. Kounye a se an kou ou pale avè m. Patrick, ou ka di m kisa w gen pou di m? Jeez. Ebyen kanpe pou nou pale. Kisa w gen pou di m Patrick? Avan yo vini ou te met tout bagay klè. M pa janm gen anyen pou m di w. Ann al chita pou m pale avè w. Chita ki bò Patrick? Ann ale. Tande w frè m. Ok. Poukisa m ap rele w ou pa vle pran telefòn nan? Patrick, tout sa w te gen pou di m yo te di m yo deja, m pa menm konn kisa w bezwen di m la ankò. Ou vle di m kounya pou m fè tès ADN pou ou, e sa w vin di m la? So, nou te fache. Ou bezwen DNA test? Nou te fache ou fache, ou mete m deyò, ou just ap panse a sa m te di a. Men w pa panse lè w t ap fèmen pòt nan figi m ou di m mete deyò lakay ou. Kounya w vle di m ke w pa merite tout sa m te fè w yo? Ok, ok. M te merite l. Men sa m vle, sa m vle di w kounya la, m vle di w ke mwen dezole pou sa k te fèt la. Ok? Poukisa w pa ka aksepte sa? Patrick, ban m tèt mwen tande. Kounye a poukisa w vini la? Ou bezwen fè tès ADN? Si w bezwen DNA test se pou fè m konnen. Kòm ou te gentan di pitit lan pou Kervens, kounye a w ap vin aji kòmsi w kyè pou timoun nan. Cheri tande. Pa rele m, mesye, pa rele m cheri please. Ok. Mwen aksepte ke jès mwen te fè a pa t bèl. Ou fini kounye a? Ou wè sa m te di w la? M te di w konsa, lè w ansent ou aji diferan. Patrick pa vin vye bagay ansent nan. Ou te gentan di pitit pou Kevin, pa vin pwopoze w kyè pou timoun nan kounye a. Tèlman m vle demoutre w ke mwen vrèman dezole pou sa k te fèt lan, m gen yon sipriz pou ou, oke? M ap vini. Ou tande l sipriz. Kounye a Patrick panse l ka vin achte m. Fin pran frekan li ansanm avè m arive di pitit mwen pou Kevin se pa derespektan. Apa w pale konsa la cheri? Hein? Apa w pale ankò? Mwen vrèman dezole pou sa m te fè a ok. M konnen w renmen flè, m konnen w renmen chokola, lè w manje ti chokola pou w ap panse jan m te fè ti frekan, ou konnen e jalou m t ap fè cheri. Ti nounous ou, ale di chak fwa w wè ti nounous sa yo, ou konprann mwen? So men, so just, just padone m pou jan m te aji a ok. So, m vini nan pye w, m mete ajenou nan pye w pou m di w mwen dezole pou jan m t ap aji a. Sa sa m bezwen, ban m yon chans cheri. Dayè ou konnen fache m te fache, jalou m t ap fè. Poukisa m t ap fè jalou? Paske ou konnen m renmen w, e pa vre? Men, m pa wè pou ki rezon ou oblije ap fè jalouzi pou Kervens. Cheri. Dèfwa ou menm ki konn ap di m rele Kervens mande pou Marvens. Ou gen rezon, ou gen rezon. Bon, jou sa, like, m pa konn sa ki t ap pase m jou sa. E lè m te kite kay la, m te sòti a, m te vrèman santi ke m gentan pèdi yon moun nan lavi m paske m ap rele w, m ekri w ou pa reponn, epi m ale kot zanmi w lan, m al pran bagay la nan men w lan, ou pa menm rete pou w vle pale avè m menm. Te fè m fache. So, tout sa m mande w, forgive me. So, would you forgive me? No? Yes? Wi? Ebyen m pa ka et fache avè w. M konnen sa cheri. I miss you babe. Mwen menm tou. Come here. Sonje w. Sa tèlman kè m kontan kounye a la. Ou ka chita la kounye a. Aswè a se la m ap dòmi. Ou te vini tou pare? Aswè m pa fon. M just bezwen misye bò kote m. Merci.